Depi maten madik telefòn sa banm pwoblèm mesye. Men tout sa m fè ladann. Ay grann. Pote l ban bòs ranje la, wal mande m milyon 20 pou li la menn. E telefòn nan bon tout sa m fè men telefòn nan pa vle fonksyone non menn. M pa wè sa pou m fè avèk telefòn sa ankò. Hace un minuto, Villarreal vs Atlético Madrid. Mira las alineaciones antes del partido. Men, ah. Telefòn sa bay moun tèt fè mal. Èske friz li friz? Signo de. Gad on pwoblèm mesye. G. Gol. O. Oscar. O. G mayúscula. Gol. M ap jis kite l la. Lè m gen kòb m aranje l. Menm lè yo mande m milyon 20, lè m gen kòb m aranje l. Respè papa, gad kòman misye poste l la menn. Kiyès ki ka nan kou papa? Yo men e pa mwen depi m ap vini la m wè w kòmsi w an kòlè papa. Ah, nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm menn. Telefòn nan fin pwoblèm monchè, depi maten telefòn nan ap ban m pwoblèm menn. Nou pa wè menn. Men anyen m pa ka fè sou telefòn nan non menn. Gade mesye, telefòn, kounye a e pwoblèm sa telefòn ou gen la papa e vwa, ah monchè. Telefòn nan tout pa m monchè, e sou telefòn nan pou yon nèg rele m pou m ka al travay monchè. Ah monchè, sa pa pwoblèm monchè. Kot sa ou pa ka fè a menn. M ap jere sa pou ou papa, m ap jere sa pou ou menn. Pantalla apagada. Gen pwoblèm la vre menn. Bagay sa menn se w ap annik antre sou YouTube. Epi w al chèche non sa menn. Non sa. Johnny. Johnny Louis. Johnny Louis Production papa. Production. Production papa. Ou wè, men kote l parèt la anlè menm. W ap annik rantre nan chanèl sa la. Ou tou abòne papa. Ou konnen. Epi w ap jwenn tout bagay yo nèt. Ah monchè, depi w rantre menn w ap jwenn sa papa. M pral montre w li, m pral montre w li la. Epi, m toujou wè w pase bò isi a menn. Epi si m konnen papa m te gentan pale ansanm avè w. Telefòn nan, depi m maten m t ap anlè wi menn. Ou t ap rezoud sa lontan menn. Menn wi. E nenpòt videyo tou ta bezwen tou w ap jis ekri l nan yon kòmantè epi misye ap rezoud sa pou ou monchè. Nenpòt videyo, nenpòt sa w ta bezwen konnen nan telefòn, ou mèt ekri l nan yon kòmantè epi misye ap fè w repons. Ebyen konbyen kòb ou fè sa la mwen menm? Ah monchè bon ou konnen patnè pa m ou ye monchè m pa ka touche kòb nan men w. Bagay sa fè m soufri menn depi maten menm anyen m pa ka fè nan telefòn nan non menn. Ah monchè ou t ap jis bezwen pran yon telefòn yon lòt moun. Epi ou ale sou YouTube ou chèche non an, ou tou abòne, se sèl sa yon moun kapab banm kòm kòb menn. Ou rantre epi ou tou abòne menn, epi ou mande nenpòt videyo. M ap voye w anlè papa, pou sa w fè pou mwen la menn, m ap voye w anlè menn. Nenpòt videyo moun nan bezwen papa, l ap annik antre, l ap tou jwenn videyo a. Bon m pral fè tout moun bò lakay mwen abòne avè w papa, pou sa w fè mwen la menn. E sa l ye papa, se sa l ye menn. Pa gen cho, mèsi anpil menn. Respè brother. Mèsi anpil. Telefòn ou. Dja men, dja pwoblèm nan rezoud papa. Shit man, e depi maten men, m manke kraze telefòn nan papa non monchè. Yo monchè, dja m gentan di w sa pou fè men. Ebyen, anpil respè pou ou papa.